Bonswa Ayiti, Hola Repiblik Dominikèn, se Ricky Haiti k antre lakay ou, platfòm ki la pou l motive w, oryante w e enfòme w de tout aktyalite k ap pase Repiblik Dominikèn ki konsène w etank Ayisyen. Ebyen jan w ap gad nan imaj yo, nou pral pale w de yon nouvo prezidan ke Repiblik Dominikèn konnen yè dimanch lan e deklarasyon ke l te fè dan le pase ki te enkyete anpil Ayisyen, men jounen jodi a anpil Ayisyen kontan pou nouvo prezidan sa ki monte nan tèt Repiblik Dominikèn. N ap fè w konnen ke prezidan Ayiti a, Jovenel Moïse, pa t rate okazyon pou ke l te nan envestiti prezidan Repiblik Dominikèn nan pandan ke prezidan k t ap kite pouvwa a, Danilo Medina, pa t patisipe nan envestiti a. Nou pral ba w rezon poukisa Danilo Medina pa t patisipe e rezon dèt prezans prezidan Jovenel nan envestiti a. Men jist avan, si w poko abòne ak chanèl la n ap di w fè sa kounya, abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an pou w kapab toujou jwenn tout videyo nou yo e pataje yo ak fanmi w, zanmi w pou k ede nou avanse. Ann ale! Ok, pou w kapab bon jan konprann sa nou pral pale avè w la, ann fè yon ti biyografi de Luis. Non konplè l se Luis Abinader Adolfo Corona. Luis Abinader fèt le 12 jiyè 1967 nan lakou Santo Domingo ki se kapital Repiblik Dominikèn. Li ta pral marye ansanm avèk yon dam ki rele Raquel Abarre Sony ki gen desandan l de Liban. E ansanm yo ta pral fè 3 pitit ki rele Esther Patricia, Graciela Lucia e Adriana Margarita. Luis Abinader se yon politisyen, yon ekonomis e antreprenè. Li fè etid klasik li nan yon kolèj ki rele Colegio Loyola Santo Domingo. Apre sa, li ta pral etidye ekonomi nan Instituto Tecnológico de Santo Domingo, INTEC, ke anpil nan nou konnen l sou non sa. Epi apre sa, li ta pral kite peyi an pou l al Cambridge, Massachusetts, pou l al fè yon etid nan jesyon pwojè, epi li ta pral fè yon metriz nan Inivèsite Harvard, Etazini, ke anpil moun konnen. M konnen antank Ayisyen, se pa biyografi Luis Abinader ki enterese w, men fò n te fè yon ti rekapitilasyon pou ou, pou n fè w konnen ki stil de moun ki pran tèt gouvènman Repiblik Dominikèn nan. Ke w ap viv isit la, ke w pa viv isit la, m konnen w chaje enkyetid, w ap poze tèt ou kesyon, kòman nouvo gouvènman sa pral konpòte l fas Ayisyen, èske l ap an favè yo, èske nou sipoze enkyete? Ebyen nou pral fè yon ti analiz pou ou de kijan nou panse ke gouvènman sa ap ye pou Ayisyen. E pa bliye n di w, Jovenel Moïse te nan envestiti an, se sou Ricky Haiti w ap konn sa, nan menm jou an menm, nan dimanch aprè midi, 2 prezidan yo te met tèt ansanm, yo chita, yo diskite sou kòman bagay yo pral ye. Ann ale. Luis Abinader, nan plizyè entèvyou ke l bay, lè sa l te tou senpleman ap mennen kanpay, li te yon senp kandida, li te toujou raple ke Repiblik Dominikèn, yo pa ka konte sou yon politik eksteryè puiske se yon politik ki vrèman enstab nan moman an. Pandan ke l te rasire ke li pral fè Repiblik Dominikèn gen yon politik eksteryè ki soustenib. Kisa sa vle di? Yon politik eksteryè, pou ou menm k ap tande ki pa konnen, se yon politik ke gouvèneman sou plas la mennen avèk yon ansanm daksyon pou ke yo kapab etabli yon sètèn relasyon ki kapab sou le plan komès, diplomatik, yon kowoperasyon entènasyonal, militè, eksetera. Donk, Luis Abinader ta pral fè yon deklarasyon ki ta pral kite gouch amè nan bouch plizyè Ayisyen, kote ke l ta pral di ke nou pa ka chaje nou de chay Ayiti, puiske nou menm tou an Repiblik Dominikèn, nou chaje pwoblèm. Mezanmi, deklarasyon sa ta pral kite mekontantman nan kè plizyè Ayisyen, bouch pa gou pou plizyè jou. Antouka, sa ke yo pa fè n konnen se ke Luis Abinader, depi lè l te kandida, se te sèl kandida ki te mansyone Ayiti bokou plis de fwa e sur le plan pozitif. E, menm nan diskou ke l ap bay yè dimanch lan ki te 16 out la, li remansyone Ayiti sur le plan pozitif. Poukisa? Selon Luis Abinader, reyisit Repiblik Dominikèn p ap posib san peyi vwazen an Ayiti pa. Inikman sa ke l mande otorite ayisyen yo se pou yo ede l kontwole kesyon fwontyè a pou ke gen mwens moun ilegal rantre an Repiblik Dominikèn, pou ke yo mete yon souf oubyen amelyore kesyon migrasyon an nan tou lè 2 peyi yo. Antouka, Luis Abinader te asire ke li pral ede Ayiti jwenn èd sou le plan sante, ekonomi, enfrastrikti ki kapab ede Ayiti ale vè lavan pou 2 peyi yo kapab amelyore sou le plan enfrastrikti. E pou n fini, si prezidan Danilo Medina ki t ap kite pouvwa a pa t la, Ou konn poukisa? Paske PLD se pati politik ke Danilo Medina sòti, ki dirije pouvwa pandan 8 an. Anben se t avèk gou amè wi pou mesye sa t ap remèt pouvwa a ba yon lòt pati politik, yon nouvo prezidan. Donk li pa t patisipe nan envestiti a, men ann al viv prezidan Jovenel Moïse kòman ke l te reprezante Ayiti valableman nan envestiti an. E pa bliye ke m di w te gen ti chita k te fèt nan menm jou sa sou kòman gouvènman an pral travay nan tèt kole pou avansman 2 peyi yo. Pa bliye ou sou Ricky Haiti, chanèl pa w la. Señoras y señores, señoras y señores, la relación bilateral con Haití es muy importante para la República Dominicana. Mesdames et messieurs, relasyon bilateral avèk Ayiti, li enpòtan anpil pou Repiblik Dominikèn. Somos conscientes de que el éxito en esta relación depende de la presencia activa, consistente y perseverante de ambos estados. Nou konsyan ke siksè nan relasyon sa depann de prezans aktif, konsistan e pèseveran de tou lè 2 eta yo. Fomentar el desarrollo integral de la frontera y diseñar una política de seguridad efectiva para ayudar al bienestar de las dos naciones. Pwomote yon devlopman global sou fwontyè a e rann posib yon politik de sekirite efikas ki kapab kontribiye a byennèt 2 nasyon yo.